Bonswa tout moun, bonswa tout abòne NBL yo. Se yon plezi jodi a pou n rantre lakay ou avèk emisyon Pawòl Jenès la. Se mwen menm, Mackenson Midi, ki toujou la pou prezante w emisyon sa. Jodi a n ap gen pou n wè sitiyasyon ekonomik jèn yo, kote anpil jèn gen difikilte ekonomik. N ap gen pou n wè pwoblèm edikasyon jèn yo nan emisyon sa. N ap retounen pou n vin gade pwen sa yo ansanm. Nou di w mèsi dèske ou toujou abòne epi tou toujou pataje videyo nou yo, sitou emisyon Pawòl Jenès la avèk chèn sa ki se NBL. Nou di w mèsi, yon gran mèsi chak lè w fè sa, ou ede nou avanse ansanm avèk travay la. Jodi a nou pral pale de edikasyon jèn yo avèk sitiyasyon ekonomik yo. N ap wè sitiyasyon ekonomik jèn yo, kote nou kapab gade anpil jèn gen gwo difikilte, sitou pou jèn tifi yo, ki nan gwo mal pou yo sòti tèt yo. Pou yo sòti tèt yo nan ansanm aktivite yon peyi ki fèmen, jèn sa yo vin pa gen rele, yo pa gen reponn. Men, lè w ap analize etanke Ayisyen k ap viv pa bò isit, kisa w ka poze tèt ou kòm kesyon? Kisa ki lakoz jèn yo vin deteryore an ekonomi? Anpil jèn vin lage nan fè sa k pa sa pou jwenn mwayen ekonomik yo, pou yo fonksyone. Ki èske ou menm ou ka di kisa k lakoz pwoblèm sa k rive la? Nou menm, nou ka plis aksantye nou sou pwoblèm ensekirite a avèk movèz gouvènans. Se movèz gouvènans lan ki pral mennen nou nan pwoblèm ensekirite a. Paske lè n ap gade peyi Dayiti, se yon peyi ki vrèman fèmen, ki vrèman fèmen, men ki pa o pwofi de jenès peyi a, men ki bon pou anpil lòt etranje. N ap gade jèn nou yo pa bò isit, sila yo ki oblije ap vann kò yo pou manje, sila yo ki oblije kenbe zam pou manje. Tankou lè w ap viv yon jenès konsa ki pa gen okenn lwazi pou l ta fonksyone. Tankou tout sa yo te genyen kòm lwazi, tout kraze. Tout kraze lè n ap gade nan kapital la, anpil nan jèn yo, kote nou ka di pa gen plas piblik pou yo fonksyone, pa gen mwayen de deplasman, akoz ensekirite a k ap taye banda. Jèn yo vin oblije pa ka fonksyone. E se kote ki gen ensekirite k ap renye yo, se chèf gang yo ki o kòmann. Ki o kòmann paske jèn yo oblije nan fwotman, oblije an fonksyon avèk chèf gang yo. Wi, tankou lè n ap gade, anpil jèn fi ki nan zòn defavorize yo, lè w pran yon ekip jèn fi ki nan Ba Dèlma, ki nan Site Solèy, ki nan komin Kafou, yon ansanm de komin sa yo, ansanm de zòn sa yo, ki gen yon chèf gang k ap kontwole l. Kisa w pral mande yon jèn fi? Lè n pran egzanp de komin Kafou. Komin Kafou, se gang k ap kòmande l. Nèg sa yo ki san refleksyon, anpil nan yo san refleksyon, kisa yo pral wè? Depi yo wè ti jèn fi a ap byen vini, y ap pwofite de sitiyasyon ekonomik li. Sitou si jèn fi a, lè w nan zòn sa yo, kisa w ka fè? Kisa paran w ka fè pou l ba w manje? Paske li menm, li prive de libète l. Sou pwòp zòn ou, pwòp teritwa w, ou vin prive de libète w. Jèn fi a oblije, swa pou l ka sekirize tèt li, swa pou l ka jwenn yon degaje, li oblije an akò avèk yon chèf gang. Kounye a la, ou menm, etanke paran, ou vin gade pwòp pitit ou a, ou menm etanke jèn, lè w ap reflechi de byen, ou vin wè sitiyasyon sa vin konplike lavi w. Sitiyasyon lavi jenès la vrèman konplike. Lè w ap, jèn sa yo, yo menm yo vin ap poze tèt yo kesyon, malgre yo al lekòl, yo etidye tout sa ou mande yo pou yo fè, yo fè l. Men kisa yo kapab wè? Kisa yo kapab wè de avni yo nan sans sa? Kisa yo kapab wè de ekonomik yo? Lè w fin depanse yon sòm dajan pou rantre e w ap fonksyone yon kote, ou pa ka rantre l. E si w ta vle rantre l, e la menm w ap panse avèk ansanm de chèf gang sa yo, ou menm w ap gen pou w vèse avè l. E yo menm y ap ba w yon lajan a nenpòt kèl moman, yo kapab retire lavi w etanke jèn fi ou jèn gason. E si n ap gade l konsa pou jèn fi yo, jèn fi yo ki oblije ap fè sèks nenpòt kòman, ki oblije lage renmen avèk gang pou yo ka jwenn de mwayen, dèfwa se manje, dèfwa yo gen jèn fi tou ki pa vle renmen avèk gang nan, li oblije fòse renmen avèk yon moun, men wa imajine w si jèn fi sa gen 22, 23, li fin lekòl, li etidye, li te ka ap fonksyone, li t ap travay, li konnen li te ka bay tèt li. Li te ka bay tèt li, men ki diferan de yon sitiyasyon kote leta pouse w, w ap viv sou pwòp teritwa w, ou vin san espwa, san avni, lè w ap gade tèt ou, w ap poze tèt ou kesyon, lè ou menm paran w fin depanse, lè paran w ap gade w etanke jèn, li menm ann Ayiti, nou konnen depi paran fè timoun nan rive nan filo, anpil fwa gen anpil paran ki di, mwen fè w fin lekòl, kounye a se degaje w, men gen anpil nan yo ki konn al vann lè lekòl. Èske kounye a majorite zòn, anpil komin anndan kapital la, bagay sa yo pa fonksyone, lekòl pa fonksyone jan nou panse a. Gen kote k pa menm gen wout. Se yon chèf gang, lè w pran tankou komin Kafou l ap fonksyone, se chèf gang k ap jere tout bagay. Tankou majistra Kafou a di w li, li di w konsa, si yon moun nan kont ansanm avèk yon lòt, ou al pote plent nan tribinal la, kiyès yo mande w, kiyès k ap vin arete w? Majistra di w ap pot tèt ou ale. Oubyen gang nan li menm kapab deside. Menm jan, gen anpil jèn fi, lè yo ap fonksyone devan dèyè, yo oblije, sitiyasyon an pouse yo, yo konn twouve de maladi. Maladi sa yo, yo menm yo pa jwenn moun ki pou pran swen yo. Dèfwa, se VIH la yo resevwa. Sa k fè sa? Paske Leta pa t reponn avèk yo, sitiyasyon jenès la vin konplike. Li vin konplike nan men yo pou yo gade, yo bezwen bouch yo fann, fòk yo manje, fòk yo abiye. Men yo pa gen sante kote yo, yo pa gen yon bon sant sante pou yo ta al kontwole sante yo. W ap imajine w, nèg ak zam nan, moun fou an vini, l pa epanye l, sa, nenpòt fi k vini, l pa epanye l, li reziye l paske l konnen l fin viv, li twouve nenpòt maladi, ou menm ou gon ti jèn fi, li menm, ki pa ka reponn. Nèg la pa bezwen koze, li ofri l lajan. Si l pa pran lajan, li menm tou, li konnen, li di, se swa w viv oubyen ou kouche ansanm avè m. Se sa ki lakoz anpil jèn fi k ap viv nan milye defavorize yo, kote gang yo kontwole yo, sa n rele sa madam nan te di, teritwa pèdi yo. Nou kapab wè yo nan gwo sitiyasyon pou yo viv. Tankou gen anpil jèn fi tou ki oblije kouri kite kapital la, ki al nan yon pwovens. Nan yon pwovens, lè yo rive, gen ki se malgre tout efò yo te fè, yo oblije al nan yon mache, gen se dlo y al vann, ke nou p ap kritike, men kanmenm se lavi y ap chèche, men yo pa t prepare yo, pa t pou sa paran yo te, gen paran tou ki pa t reve pitit yo pran direksyon sa, tankou anpil jèn fi tou ki lage anba poto limyè, ki pa t prepare pou sa tou, men pou oblije pou sove po yo, yo oblije chèche fè yon bagay ke yo menm yo pa t swete fè yon fwa nan vi yo, yo pa t swete fè yon fwa menm, menm yon segonn yo pa t swete fè sa. Paske yo te prepare yo. Lè w pran yon timoun, li menm ki ke paran l se moun nan Nò, ki vin, ki al echwe nan Sidès. Lè w pran yon timoun, paran l se moun nan Sant, ki al echwe nan Nip. Kounye a la, lè l rive, se yon zanmi. Li pa konn ki zanmi sa, ki zanmi sa. Sa ki pran l sou yon plas, oubyen yon pwofitè. Anpil nèg se pwofitè yo ye tou. Yo pran moun sa, yo ale, yo pwomèt li de byen, men lè moun nan rive, sa l te panse a, lè ti jèn sa rive, sa l te panse a, e pa sa. Sa l te panse a, e pa sa. Tankou nou ka gade, gen ti jèn gason tou ki viktim. Jèn gason an viktim, se swa nan trafik moto, lè pa gen anyen pou l rantre nan ekonomi pa l la, lè tout ri bloke, li oblije lage nan bay yon chèf gang gidon, nan ba l gidon an. Kounye a la, li tou vin sèvi chèf gang lan kòm sekirite. Chèf gang lan li menm ap fè l wè lajan ke l pa t konn wè. Paske si moun nan, si moun nan te nan lari a, li pa t konn fè 1000 goud. Kounye a la, menm lè l pa pou li, l ap konte 50. Kounye a la, sa w pral di moun sa ki pa gon bon moral? Sa w pral di jèn sa ki pa gon edikasyon ki te fèt pou sa? Sa w pral di jèn sa nan yon sitiyasyon konsa? Kisa ou menm Leta ou rezève pou ansanm jèn sa yo? Jèn fi ak jèn gason sa yo? Pandan lè nou pale, nou toujou di jèn yo se avni peyi a, m panse jèn yo pa avni peyi a, jèn yo se pito prezan peyi a, si nou te ba yo chans yo. Anpil jèn fi, anpil jèn gason ki gen kapasite, men lè n ap gade, lè n ap gade, anpil bwat leta kote ki ta dwe okipe pa dè jèn, men se granmoun ki okipe yo, sa ki ta dwe pran retrèt yo, yo pa vle pran l. Men nou menm, kisa nou fè pou jèn yo? Anpil fwa nou toujou met espwa nou sou jèn. Jèn yo, si yo p ap fonksyone, pa gon ekonomi stab, kisa nou ka atann de yo kòm benefis? Kisa nou kapab toujou atann de yo kòm benefis etanke jèn ki fè anpil sakrifis, ki fè anpil sakrifis, k al lekòl, k ap viv nan geto, gen ti jèn ki pa gen yon lye de deplasman, tankou si l kite kapital la, anba sitiyasyon gang yo, li pa konn okenn kote l prale, paske paran l te sòti nan yon andeyò, li pa t janm mennen l la. Pandansetan, men gen ti jèn tou, se moun ki te fè l kwè ke depi l al nan vil la, tout bagay pral byen mache. Dèfwa yo lage, lè yo rive anba, yo fè sa yo pa t dwe fè. Yo vann kò yo. Yo fonksyone a moun yo pa t dwe fonksyone. Yo fè komès de cham pou sove po yo. Se sa n ap di, kisa nou dwe panse avèk jèn sa yo, kisa nou dwe panse pou yo, kisa nou dwe ba yo pou nou arive sove jenès la, li menm ki vrèman, vrèman bezwen akonpanyeman, ki vrèman an difikilte avèk avni l ki kapab li menm nan 10, 15 an, nan 10, 15 an ki kapab on danje pou sosyete a, ki kapab on danje pou avni peyi a. Nou dwe gade, sitou gen anpil jèn fi ki fè sèks san kontwòl, nan fè sèks san kontwòl, kounye a la, yo pral vin fè yon timoun. Kounye a ou pral vin wè timoun k ap fè timoun ki pral chèche lavi pou yon lòt timoun. Timoun sa ki ta dwe ap reflechi, ki ta dwe lekòl, ap poze tèt li kesyon, ap prepare, men domaj, yo gache l. Dèfwa e pa yo menm ki gache l volontèman, se paran, se paran anpil fwa, dèfwa tou se leta peyi a ki gache l. Paske lontan, gen anpil kote, gen anpil fanmi, lè ti jèn fi a sòti, paran l toujou di fò w rantre a 8 è, fò w rantre, ou gen lè pou w rantre. Men, plito kounya, paran pa mande l pou l rantre a 8 è. Lè l rantre a 11 è, 10 è, paran mande l kot sa l pote a, ak kisa l rantre. Kot sa l pote ak kisa l rantre, sa ki lakoz anpil nan jèn sa yo vin gen gwo difikilte pou yo sove po yo fas ak sitiyasyon ekonomik peyi a. Nou konnen yo toujou di nou, yo aprann nou ke edikasyon sa fèt nan fanmi, pase legliz, ale lekòl. Men jounen jodi a, si n ap gade sitiyasyon edikasyon anpil jèn, anpil timoun, nou menm nou ka poze tèt nou kesyon. Pou moun ki te gen chans resevwa yon ti kal edikasyon, ka toujou poze tèt yo kesyon. Paske anpil nan jèn nou genyen kounye a yo, yo vin oblije, m oblije di oblije paske vi avèk konjonkti peyi a, yo vin oblije grandi san edikasyon. Yo vin oblije grandi, w ap wè kote moun nan te kapab fè w nenpòt bagay, yon jis, yon ti ekskiz sèlman te kab aranje nou, men moun nan pa wè sa. Men, èske nou menm nou kapab gade kisa ki lakoz sa, kisa k fè sa? Èske se absans legliz ki vin plis konsantre l sou de choz ki pa pou sosyete a? Èske se fanmi yo ki pa reponn? Nou mèt di koze fanmi an prèske kraze, paske lè w rive nan yon kote, toujou nan yon peyi ensekirite k ap feraye, menm jèn nan vin oblije prèske pa respekte manman l, ni pa respekte papa l. Li vin oblije pa ka tande l. Paske li menm, premyèman, li vin jwenn ti sa li pa t ka jwenn nan men manman, oubyen sa manman t ap goumen pou l ba li a. E manman li menm tou vin gon krentif pou li, paske li konnen a nenpòt kèl moman, jèn sa ka fè l nenpòt bagay. Se sa manman, anpil manman kapab ap reflechi. Men, anpil jèn tou nan konpòtman yo, yo vin ap konpòte yo mal. Yo pa gade, yo pa respekte pèsonn. Anpil nan jèn fi ou jèn gason. W a imajine w, nan tan pase yo, lè yon pi gran yo t toujou aprann nou, manman m oubyen papa m te toujou aprann nou, yon tonton toujou di w, lè w kwaze yon moun nan lari, ou di l bonjou ou bonswa, tou depan de lè li a. Men jounen jodi a, moun nan annik parèt, jèn nan annik parèt sou ou la, l annik di w entèl pa la, san ke, san okenn salitasyon. San ke l pa salye w, li jis mande w èske entèl pa la. Non, nou kapab gade tout sa se yon mank de sosyete nou an, sosyete a li menm ki ap pèdi de valè l pa rapò de edikasyon, pa rapò de ansanm de fòmasyon nou manke anvè anpil jèn. Tout sa yo, se sa ki manke. Èske legliz li menm, lontan w te konn wè legliz te konn pran yon tan, li te konn pran yon lè pou l fòme plizyè jèn. Men èske l fè l kounye a? Non. Èske nou swiv? Yo plis konsantre yo sou de fè politik anndan peyi a, pandan n ap gade tout sa ki pwale, tout sa k ap di, pa janm gen yon moun ki di, pa janm gen yon moun ki di, ola, lè w ap gade sistèm jan ke jèn yo ap grandi, yo abiye nenpòt kòman pou yo pran lari, yo di nenpòt kwa nan figi yon lòt. Dèfwa, se te pi gran respekte pi piti a, pi piti a respekte pi gran. Jounen jodi a, pi gran, ou pa konn kiyès ki pi gran, ou pa konn kiyès ki pi piti a. Dèfwa, pitit la tou konn ap pale ak manman ak papa, ou pa konn kiyès ki manman, ou pa konn kiyès ki papa. Pa tèlman youn pa bay respè a lòt. Yon pitit ta dwe respekte manman. Èske kounye a la ou pral di, èske se manman ki pa fè edikasyon, oubyen papa ki priyorize l, oubyen manman ki priyorize l sou papa? Tout sa yo, jenès yo, jèn yo dwe gade sa k ap bon pou yo an tèm dedikasyon, an tèm de fòmasyon. Paske edikasyon se li menm ki pi gwo bagay, ni anndan yon fanmi, ni anndan yon peyi. Men Leta li menm tou, kisa l mete pou bay jèn yo bon jan edikasyon? Kisa w ka atann de yon Leta nan peyi Dayiti li menm, ke kote timoun nan pa jwenn yon kote pou l al fòme tèt li, pa gon bibliyotèk, pa gon moun k ap fè fòmasyon pou li, vrèman vre, edikasyon jèn yo vrèman, vrèman an defay. Paske majorite fòmasyon kounye a la w ap gade yon jèn kapab di l resevwa, se a dènye tan sa yo, kote w ap gade pral gen eleksyon, anpil moun ki di yo pral poze kandidati yo, w ap wè yo plis ap bay fòmasyon sou chimi endistriyèl, tou sa yo, men yo pa janm mete jèn yo chita pou moutre yo ki valè edikasyon yo, ki sa fòmasyon sa a ka pote lakay yo, men yo jis kontante yo kote pou jèn nan li menm pa kapab grandi. Jenès la ta dwe grandi chak jou, ta dwe konprann ke reyalite lavi l an danje. Se tout sa yo nou dwe gade, èske ki modèl edikasyon jenès la ap resevwa? Ki modèl edikasyon yon timoun kounye a ap resevwa? Nan tan lontan, ou konn wè timoun nan, se tout plezi l, li wè yon granmoun avèk yon galon dlo oubyen avèk yon chay, li toujou ba l bourad. Men kounye a la, se prèske timoun yo, jèn yo, se kòm prèske sa pa anyen pou yo. Yo viv nenpòt kòman, sa pa deranje yo. Yo viv ki mele m. Tout sa yo se yon mank edikasyon li ye. Paske edikasyon, depi w wè dèyè do edikasyon toujou wè fòmasyon. Ansanm de fòmasyon ou resevwa, edikasyon ou resevwa lakay ou a, oubyen nan legliz la, oubyen nan lekòl la, èske kounye a la se pa li ki dwe sèvi w anndan sosyete a? Paske ou dwe resevwa bon jan fòmasyon, ni bon jan edikasyon pou w ka gen yon bon sosyete. Èske ou menm, si w gen 10, 15 an, nan 5 an, nan 10 an ankò, èske l pa pral ba w 20, 25 an? Èske ou menm, èske ou pa aple pou w gon fwaye, pou w gon fanmi? Kounye a la, ki modèl edikasyon ou kapab di ou pral bay avèk pitit ou pral genyen an, avèk mari a ou menm, kòman nou pral kole tèt nou kounye a pou n grandi fwaye sa, pou n gade kisa nou pral pote pou ansanm timoun nou pral genyen yo. Lè n ap reflechi sou ansanm sa k ap rive, sou ansanm konpòtman nou genyen, ki pawòl n ap di, w ap gade menm nan al chèche mo ki pa nan al chèche mo pou n fè wè nou konn di de pawòl san rann kont. San rann kont, petèt ki deranje tout yon sosyete. Tankou w ap gade lòt la li menm, yo plis kwè nan slogan. Lontan, ou konn wè, lè yon timoun, paran l toujou tenas ke li mete l chita, li eksplike l de fè, de bagay ki te pase. Men, jounen jodi a, èske paran ka rele yon timoun? Yon timoun kounye a pou l di, vini m pale w, vini m eksplike w. Fò e difisil pou jwenn yon timoun tou, yon jèn kounye a, pou paran l vini, li di l, vin al nan dlo sa, vin al pran bokit dlo sa pou mwen. Dèfwa timoun nan li menm, li ka di, èske w pa ka al dèyè l, oubyen l di, men entèl la, men entèl la, pandansetan e pa sa l ta dwe ye. Se pa sa l ta dwe ye. Modèl edikasyon n ap resevwa ni nan lekòl, ni nan legliz, nou dwe gade yo ansanm pou n wè kijan jèn yo ap grandi chak jou. Paske se yon jenès jodi, granmoun demen. Paske si ou menm ou pa panse, ou pa panse avèk fiti w, ou menm ou pa pran prezan w pou sèvi w kòm fiti, kanmenm ou kapab koule. Ou kapab koule de yon ansanm erè ou fè jodi, demen ki pral gen gwo konsekans sou ou. Men paran yo tou dwe gade fanmi yo. Yo dwe gade modèl edikasyon y ap bay avèk timoun yo. Paske edikasyon w bay timoun nan, malgre li ka pa resevwa l ak 100 pousan, men kanmenm depi l resevwa ladan l, gen anpil bagay li kapab chanje. Gen anpil konpòtman ki kapab amelyore lakay li. Nou menm kounye a, kisa nou ta dwe mete an kesyon? Ki desizyon ki dwe pran? Kiyès ki dwe jwe wòl yo? Se manman, papa, matant. Dèfwa timoun nan konn pa gen chans leve avèk manman l oubyen papa l, se yon matant. Men pa bliye matant sa ou tonton sa oubyen marenn sa ou parenn w ap grandi lakay li a, li dwe w yon edikasyon menm jan avèk, menm jan ansanm avèk papa w, menm jan ansanm avèk manman w, kòmsi yo te la, paske di moman ke ou vin anba men yo, yo dwe w sa, yo dwe w edikasyon an, yo dwe pou yo fòme w, pou fè w grandi, pou w vin yon sitwayen. Kesyon n ap poze, èske n ap kite sa pou ale, oubyen n ap pran sa an chaj? Ok, zanmi abòne NBL, se la n ap kanpe pou jodi a. Pou emisyon pa w la, Pawòl Jenès la, nou di w mèsi pou pasyans avèk tan w. Nou di w mèsi pou abòne ou deja abòne e avèk pataj ou pral fè yo. Toujou kontinye pataje l, paske chak lè ou fè sa, ou ede nou nan travay la. Mèsi, n ap kwaze pou yon lòt emisyon Pawòl Jenès la.